Lapolis sanble pran yon lòt opsyon kont bandi yo. Jodi an, byen bonè nan maten, lapolis tire yon prezime bandi pami 2 ki te sou yon motosiklèt nan kafou Fleryo. Gwo gè pete ant Vitelòm ak 400 Mawozo, alyans ki te gen antre nèg yo sanble kraze. Gen bandi ki ta tonbe nan 2 kan yo aprè Vitelòm ta fè yon kidnaping nan fyèf yon yon ki se chèf 400 Mawozo nan Kwadèboukè. Bagay lan pran yon lòt faz ant Vitelòm e 400 Mawozo. Yon gwoup manifestan ak drapo Larisi nan men yo debake devan anbasad Kanada, mande pou Prezidan Putin debake Ayiti pou vin ede yo rezoud kriz ensekirite a. Nou envite w rete avèk nou, n ap vin avèk detay pou ou. Ke n ap di bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou Anwè Lakay, se toujou yon plezi pou nou pote tout dènye enfòmasyon yo pou ou. Si w apèn tonbe sou chanèl la, nou envite w abòne e peze bouton de notifikasyon an, ti klòch lan pou w ka jwenn notifikasyon a chak fwa ke nou poste yon videyo e nou salye tout fidèl abòne Ann Wè Lakay yo ki toujou ba nou love la. Jodi an se 30 mas 2022, se dezyèm jou mobilizasyon kont ensekirite an k ap kontinye, kote gen yon gwoup manifestan avèk drapo Larisi nan men yo, yo te kanpe devan anbasad Kanada voye gwo mesaj bay anbasad Kanada, anbasad Lafrans ak Etazini kote ke yo t ap mande pou Prezidan Putin debake ann Ayiti pou vin ede yo rezoud fenomèn ensekirite sa k ap kraze nou, k ap wonje nou. Ann swiv kòman sa te ye. Ayiti pa ka viv jodi a. Vin ede n avèk ensekirite a. Vin ede n avèk enjerans entènasyonal. Kanada, Lafrans, Etazini, jodi a men nou leve l byen wo. Nou leve l byen wo. Papa nasyon an ap kontan si Vladimir Poutine vin lekòl la. Papa nasyon an ap kontan si Vladimir Poutine antre nan peyi a. Se poutèt sa n di nou menm, nou apiye pou Vladimir Poutine antre. Vin ede nou dezame geto yo. Kanada bay zam, Lafrans, Etazini, jodi a nou wè peyi a san viva. E poutèt sa n kanpe. Jan ke w t ap gade l lan, se konsa yon gwoup manifestan pami tout moun ki t ap manifeste jodi an kont ensekirite an k ap vale tèren, pou n di w jodi an se dezyèm jou de manifestasyon an, genyen anpil pawòl ke yo te voye kont Ariel Henry. Genyen lapolis sa ki pran yon lòt faz, jodi an byen bonè yo arive mete dòmi nan je yon bandi ki te sou yon motosiklèt. Se te yo 2, men gen youn la ki tonbe e lòt lan li menm li fè vrèl, misye ta yon vitès de 100 kilomèt a è, li te lage van nan vrèl li, yo pa gentan pran towo sa. Men gen youn ki tonbe la. E si w ta renmen gade videyo an, ou ka monte sou paj Facebook Ann Wè Lakay, n ap voye link lan pou ou, ou pral gade videyo sa san pwoblèm, w ap gade yon jèn gason ki te ka travay, men ki chwazi fè lòt wout lan, ebyen lapolis mete dòmi nan je towo an jodi an, sa pase byen bonè nan kafou Fleryo. Genyen gwo gè la ki eklate ant mesye 400 mawozo yo e Vitelòm. Nou konnen mesye sa yo se alye ke yo ye. Vitelòm k ap dirije nan Tòsèl e 400 mawozo nan Kwadèboukè. Ebyen, genyen divizyon nan mitan mesye yo nan moman n ap pale la. Aprè ke Vitelòm la t al kidnape yon sèten Prens nan ri Falèz, ebyen Yonyon te fache pou kidnaping sa. Donk se yon sèten de Yvenson ki t al fè kidnaping nan, yon ansyen sòlda 400 mawozo k al rejwenn mesye Vitelòm yo. Donk Vitelòm ki genyen gwo anbisyon la pou l ta pran kontwòl Kwadèboukè nèt. Misye plase anpil chèf nan Kwadèboukè. Men sa ki kòman ki gate alyans ke 400 mawozo te genyen avèk Vitelòm nan, se kote ke misye rantre nan fyèf Yonyon. Donk l ap kidnape moun Kwadèboukè ke Yonyon li menm li pa dakò. Ebyen, Bagay sa a mete gwo divizyon. Kote Yonyon voye chèche Yvenson nan men Vitelòm, ebyen Vitelòm pete bal sou kòtèj oubyen sou machin ki te vin chèche Yvenson nan men Vitelòm yo. Donk, nan moman ke n ap pale la, bagay la li vrèman dejenere. M pral envite w tande plis detay avèk konfrè nou Theriel Thelus. Pandan ke w ap tande l, kite kòmantè w pou nou anba videyo a. Mesye sa w ap gade sou ekran ke nou konnen, dayè w wè la gen Yonyon, gen Vitelòm, gen Le Pape, yon pakèt chèf gang pwisan ki la a, genyen Kòlèg, si w pa konnen yo, M a pran yon ti poz sou yo pou m ka montre nou vizaj yo. Bon, m eseye mete sa a yon fason pou ke m ka montre nou. Tout moun konnen misye se Yonyon, nèg chèlbè, wè la, nèg k ap byen mennen, ki se wa. Misye kote w wè l ye nan prizon an, misye rele tèt li wa, se Yonyon. Ok. Pa bliye ke Kwadèboukè te vin depase Matisan depi kèlke tan, paske non sèlman nèg yo ap kidnape, yo ap tiye moun, yo bloke lari, etsetera, yo fè sa yo vle, yo gen kontwòl Kwadèboukè. Lapolis prèske pa egziste nan Kwadèboukè, sa fè kèlke tan. Eben, genyen youn nan nèg sa yo ki te deside fè yon sòti. Towo sa a, se misye yo te rele Le Pape, e se misye k ap kòmande Dume. E misye se sòlda, se yon chèf gang Vitelòm plase. Nèg ki sou ekran n ap gade aktyèlman la a. Ok. Mentnan, fas ak sa k t ap pase Kwadèboukè, te gen yon kidnaping ki te fèt, e se yon kidnaping ki te fèt sou pwofesè Dorcély, ke n sonje sa, e Zo te pale sou sa. Lefè ke misye se yon moun ki nan zòn nan, ke tout moun konnen, etsetera. Malgre Zo pa t remèt kòb la, li te pran l kanmenm, men misye te di ke li twouve li enkonsevab pou nèg yo ap kidnape moun nan zòn nan konsa. E misye aranje l, kòb la te bay an plizyè tranch, mete sou lòt kòb misye te gen nan men l, m kwè misye te chape a nenpòt 700 000 dola. Lè sa, bagay sa te fè yon veritab pale anpil, kote Yonyon te fè sòti yon voice, li t ap denonse misye, e l te menase l etsetera. Men lè m t ap tande voice la, m te gentan rapidman rann mwen kont misye t ap pale avèk fanmi l. E de fèt, Morvan ta pral fè kontak pou l te jwenn Zo a, ki efektivman se fanmi Yonyon. E se de misye Yonyon t ap pale. E depi lè sa a, Zo, misye fè sòti l, misye di li pa nan baz la ankò e li eksplike de bagay. Kisa k rive sèke misye konfime pou nou ke Yonyon nan prizon men se li menm k ap kòmande baz la. Yo rele misye se yon wa. Paske sa l di se sa. Si misye di w tiye, tiye, kidnape, kidnape, etsetera. Lè misye kòmanse denonse yon seri de nèg, e misye menase pou l ouvri yon gwo liv. Li gentan kòmanse ouvri yon pati ladan l ke mwen te pataje sou chèn YouTube Ti Koze an. Eben, misye te site yon seri de non. E lè misye kòmanse site non sa yo, e sa t fè nan pami non misye t ap site yo, gen 2 non nèg misye site nan Fon Parizyen, jiskaprezan nèg sa yo pa dòmi trankil. Senka avèk Anèl. Men genlè Anèl yo menm menm, m pa konprann mesye. Alon non mesye, Anèl. Hein, Senka avèk Anèl, nèg sa yo pa, nèg yo pa, Senka, nèg sa yo pa janm dòmi nan kabann yo trankil depi lè sa. Ou konprann? Misye te site yon pakèt non. Donk, eben, misye te menase nèg yo pou l ouvri liv lan si yo pa debare wout Kwadèboukè a. E de fèt, bon, m ketine imaj la ap mate, m di sa se Lepap k ap dirije Dume. Eben, sa k rive, sè ke nèg sa yo ke n ap gade sou ekran la a, misye se Lepap, chèf gang Dume, ki se sòlda ke Vitelòm plase. Eben, nèg sa yo pa t tèlman dakò lòske Lanmò 100 jou te pran desizyon pou ke l te fasilite ke sikilasyon reprann. Misye se li menm ki rele Kòlèg, k ap dirije anba sou Micho, Gedon, etsetera. Kriminèl pase l pa gen, nèg sa n ap gade la. Ti jenn gason sa n ap gade la, misye. Ke misye rele Kòlèg la, tande lasosyete. Eben, nèg sa yo, Kòlèg sitou, pa t adere ak desizyon ke Lanmò 100 jou te pran lòske l te mande pou wout la debare. Par la suite, nèg yo pral fon gwo reyinyon nan yon samdi nan Remi, kote gen yon pakèt chèf ki te la, e m kwè lè m di chèf la, nan mitan nèg yo, m kwè petèt Lanmò sèlman ki pa t la nan reyinyon sa a. Men Kòlèg te la, Gaspiyay, ki se dezyèm chèf baz la te la, Vitelòm te la, e sa k te tris lan, nèg yo vin fè reyinyon an nan Remi, se yon kòtèj de veyikil. Nèg yo fè prèske 5 è ap diskite antre yo nan Remi. Se yon peyi k livre, se yon peyi k livre, se yon peyi k livre wi. Nèg yo ap diskite antre yo, etsetera. Yo ta pral, yo t ap diskite pou konnen èske n ka kite desizyon an pase oubyen èske n dwe kontinye frape. E nèg yo pa t, nèg yo tèlman pa t dakò, jiskaprezan, towo sa n ap gade la, misye t rele kòlèg lan, misye touye moun pou plezi, misye ap detounen kamyon moun tanzantan. Avan yè la, misye detounen yon kamyon t ap sòti an Repiblik Dominikèn. Sa di misye kontinye nan menm bagay li yo. Ebyen sa k rive sè ke pandan kòlèg ap dirije lòt bò a, paske gen yon pakèt nèg, kòlèg, ou pran menm nèg Azibe yo, etsetera, ou pran Ti Papi, yon pakèt nèg k ap frape, Pipo, nèg sa yo ant Duval, Rakèt, Site Doudoun, etsetera. Nèg yo se alye Vitelòm yo ye. Dayè, Zo te eksplike rankont Vitelòm avèk Yonyon. Paske lè nèg yo bezwen pran tèren, paske yo gen chen mechan ki anfas yo, e yo konstate gon gwoup nèg nan Tòsèl k ap pran tèren sou yo, nèg yo ale pou yo al atake gwoup Tòsèl la. Kout bal tire antre yo, nèg yo di ke Vitelòm nan se yon towo gwonde. E lè Vitelòm wè nèg yo pote boure sou li, misye fè kontak li rele Yonyon. Ta sanble nèg yo te nan prizon ansanm. Enhen, nèg yo te nan prizon ansanm. Se lè sa Vitelòm pral tabli relasyon sa avèk Yonyon pandan l nan prizon. E misye di nou twò prè pou n nan goumen, ann fè alyans pito. E Zo pral konfime pou nou isi an, se ke m te di an pati, paske mwen te di ke baz 400 Mawozo o depa pa t nan kidnaping. Nèg yo te nan detounen kamyon sou wout Papay lan, sou Gantye. Nou sonje sa. Ebyen, Zo ta pral konfime ke yo menm yo pa t nan kidnaping, se Vitelòm, nèg sa w tande gen yon jij ke m pral vin sou li ta kou m fin la dosye sa, ke yon jij di ke se bon moun li ye. Ebyen, se Vitelòm, se nèg sa ki entwodui yo nan zafè kidnaping. Ebyen, kisa k pase lasosyete? Vitelòm, misye kòmanse ap pran tèren sou nèg yo. Pran tèren. Pandan ke l vin fè alyans a nèg yo, men l pwofite tou ap mete plis pyon. Men Vitelòm, ke tout moun ap gade sou ekran la, misye kontinye ap poze pyon. Misye al ede nèg yo batay lòske gen batay. Pa egzanp, nan batay Lasè la, misye te pran bal nan dèyè. Misye ede nèg yo al batay. Chak fwa lapolis pran pote boure, misye met pye l atè pou l ede nèg yo batay nan Kwadèboukè. Sa di yo vin fè yon alyans. Pandan misye fè alyans lan, l pwofite ap mete pyon tout kote, kòmsi anpyete sou lòt nèg Kwadèboukè yo. Kisa misye fè? Anplis ke l gen kontwòl Tòsèl la nèt, anlè Taba, tou, kidnape moun maten, midi, swa, etsetera. Eben, sa k pase, misye gen kontwòl nan Pènye a nèt, paske misye gen yon pakèt fanmi l ki abite Pènye. Jodi a, m di w, nèg yo kidnape moun nan Pènye pou nenpòt ti detay. Dènye k yo fè la a, se Èbi nèg yo kidnape tou prè lapolis. Aktyèlman la, Èbi nan men nèg yo. Eben, kisa misye fè? Non sèlman misye gen kontwòl Pènye nèt, misye gen kontwòl Twa Rigòl, dayè se la peristil misye ye nan Twa Rigòl. Aktyèlman la misye ap konstwi yon lòt peristil. Se pa ti bagay k ap pase la non. Eben, misye, li mete baz li nan Galèt Wòch Blanch ke Eskè ap dirije. TT k ap pale avè n la. Kounye a, non sèlman misye gen kontwòl Galèt Wòch Blanch, misye gen kontwòl Dinyewon, sa a di tout zòn simetyè la, tout zòn nan do Estrela, tout zòn konpayi Jad la, misye gen kontwòl tout kote sa. Tande wi. E men sa k rive se ke misye ale l plase chèf gang nan tout kote sa yo. Rantre sou Basen Jeneral, nan Dime, misye ap frape. Misye gen kontwòl tout zòn sa nèt. Li plase baz li. Bon m gade m wè si m ta montre nou vizaj tout nèg sa yo ke Vitelòm plase. Tande wi. Sa di pandan misye ap kòmande yon pakèt zòn, misye ap frape nan yon pakèt zòn anba a, kounye a misye vin ap anpyete sou nèg 400 mawozo yo. Misye ap anpyete sou nèg 400 mawozo yo. E se a pati de se moman, yo pral konstate ke misye son nèg ki anvi gen kontwòl Kwadèboukè nèt. Sa k pase la a, son an te koupe wi. Sa di m pa janm rann mwen kont ki pati l te koupe non. Pwoblèm p ap fini non. Hein? Son an te koupe. Ok, sa vle di ke la sosyete, nèg sa yo m di w ap gade sou ekran la a, yo tout se sòlda Vitelòm. Yo tout nèt, se sòlda Vitelòm plase, depi sòti nan Pènye, travèse Galèt lan, Dime, etsetera, Dinyewon, ale Bastyen Jeneral, se nèg sa yo 3 Rigòl, se yo menm ki kontwole zòn sa a. Nèg a linèt la rele Lasini. Ok, sa vle di ke Vitelòm nan tèlman kòmsi vin pwisan, ebyen misye pral fè kont a Yonyon, lòske misye kidnape, kòmsi antre nan kesyon kidnape moun ki anndan fyèf Kwadèboukè. Yonyon fache. Yonyon di misye se pa posib. Se vre n ap kolabore, nou dakò fè alyans, men rantre nan fyèf nou pou ap kidnape moun, se inakseptab. Epi zen an pete. Paske, jan m te di talè a, malerezman, son an te koupe m pa janm rann mwen kont. Lè lapolis te fè yon pote boure nan lòt bò a, l te pran Ti Je. Ti Je se te yon bon sòlda ki t ap fè antèn pou Vitelòm. Ou te ka sèlman fè yon kalkil ki senp. Poukisa Ti Je nan ri Falèz? Se la tout fanmi l rete nan ri Falèz? Alòske lè w di ri Falèz, se tou prè pakè a, nan ri Falèz, se tou prè a la. Sa vle di ke misye te ka pi prè kòlèg, pi prè lanmò. Poukisa se Vitelòm li dakò kolabore avè l? Sa vle di Vitelòm t ap pran jalon. Ebyen se apati de se moman pral gen zen la k ap pete, oubyen ki pete menm, antre Yonyon ak Vitelòm, e talè a anpil kout bal tire, e premye eleman enfòmasyon ta fè kwè ta gen viktim nan tou 2 kan. Non e pa, ou wè demen, fò m ta vin la pou m ta di omwen 10 sòlda tonbe nan chak kan yo, epi nou ta gen, nou ta gen omwen gen yon lapè. Nou ta gen yon lapè. Ou konprann? Paske fò n, fò n gade. Fò n gade bagay yo paske se fò n gade. Si 10 nèg ta tonbe nan chak kan, nou ta vin la beni swa Letènèl. Sa vle di ke misye ap pran jalon. Eben, kout bal pete, kout bal fè mikalaw ant 2 nèg sa yo k ap frape, baz Vitelòm avèk baz 400 Mawozo, alòske nèg yo se alye yo ye. Antouka, jwèt sa a, li pa piti. E lapolis, malerezman, pa ka antre ladan l konsa. Si yo te pran yon tèren net pou yo, yo twoke kòn epi youn touye lòt, li t ap bon pou nou. Men an règle jeneral, lè kout bal sa yo ap tire, se popilasyon sivil la k pral peye konsekans lan. Paske w gen dwa anndan lakay ou, epi w wè kout bal ap pete vin jwenn ou anndan lakay ou san w pa konnen poukisa w ap pran kout bal sa yo. Se grav! Se trist! E malerezman se la nou rive. Se trist. Antouka, bagay yo yon ti kras konplike. Paske leta pa egziste. E kisa t pral bay kòm rezilta, nou pa konnen. Sepandan, avan yè m te prezante nou yon imaj lapolis ki te fè yon kou. Epi sa k pase, m te di n ke gen yon bagay ke m ap chèche pou nou e m jwenn li. E ta sanble nan goumen sa t gen la a, dosye a fè sifas. Èske n sonje m te prezante n machin sa avan yè, lòske lapolis te detounen kidnaping sa a ki ta pral fèt nan do anbasad amerikèn nan? Men machin nan, ki se yon Kia. Kiyès ki te sou machin sa a souple? Se te Yvenson! M ap chèche foto misye paske lè m di Yvenson nan, bon, gen non, gen bagay tèt chaje, men paske m ap chèche foto misye pou nou e m ap jwenn li. Paske sa k rive la, nan menm batay sa Yonyon ta mande Vitelòm pou l fè Yvenson retounen nan baz la. Sa w wè sa k rive la? E pa ti bagay non k ap rive la. Non sèlman Vitelòm ap pran, ap pran tèren, l ap pran teritwa sou baz 400 Mawozo, Men misye ap pran sòlda tou nan men 400 mawozo. Sa fè youn, bon poukisa yo pa mawon goumen nèt youn touye lòt? Non sèlman misye ap pran tèren sou baz 400 mawozo, men misye ap pran sòlda tou. Èske n konprann? Eben sa k rive la. Pa egzanp, machin sa m te montre nou avan yè, se machin yon sòlda Vitelòm, misye rele Yvenson. Se machin Yvenson te sou li nan moman lapolis te fè yon parèt nan do anbasad amerikèn nan, ke l te pote boure, epi yo te gentan kidnape yon moun, letan yo fè transfè a mete nan machin nan, malerezman yo ale avèk machin moun nan kanmenm, men lapolis te rive rekipere machin nèg yo ki se yon Kia, machin sa a avèk moun ke yo te kidnape a, epi yon zam. Ebyen, se machin Yvenson. Kiyès ki Yvenson? Se yon timoun. Paske enfòmasyon ke m al chèche nan mitan nèg mawon yo, Yvenson, se yon ti nèg ki te rete nan Site Doudoun. Nan mwa avril ki sot pase la a, Yvenson, pandan misye ap jwe ak Mèzami, ou sonje m te denonse Mèzami nan Site Doudoun. Nou pap raple n bagay sa yo, fò n sonje emisyon yo. Pandan misye ap jwe ak mèzami, paske w konnen, ti jèn yo pa gen, yo pa gen liv, yo pa gen referans. Jwèt yo sa ak zam kounye a pou yo fè l. Pandan misye ap jwe a mèzami, konsa, avèk yon 9 milimèt, epi gen yon bal ki pati. Lè bal la pati, li pran mèzami nan vant. Lè bal la pran mèzami nan vant, menm kote a Yvenson kouri. Lè misye kouri, Misye ale dwat nan baz 400 mawozo l al jwenn lanmò 100 jou. L al jwenn lanmò nan baz la. Epi misye eksplike lanmò 100 jou kòman aksyon an te pase. Epi nèg yo padone misye. Men misye pè retounen nan site Doudoun. Li pa konn kisa mèzami ka prepare pou li. Epi misye tou rete. Hein? Wi, Yvenson alyas Ti Panyòl. 17 an misye genyen wi. 17 an. Ebyen, timoun misye ye wi. M di w timoun misye ye. Ban m di w, s on jenerasyon n ap pèdi. Les frères Parents chanté ça. S on jenerasyon n ap pèdi. Li di, la jeunesse, réveillez nous jeunesse. Réveillez nous jeunesse. S on jenerasyon n ap pèdi. Timoun misye ye, timoun! M di w ke lè misye fin bay mezanmi bal la nan vant, epi misye kouri dwat, l al jwenn bòs la lanmò 100 jou. E misye eksplike bagay la kòman l pase, li eksplike aksyon an, epi nèg yo padone misye. Epi misye tou rete nan baz la nan Dimilso. Misye pè pou l retounen nan Site Doudoun. Eben misye pase Site Doudoun, Misye tèlman kriyèl. E pa nèg, misye touye moun pou plezi wi. Ti piti sa wi, Yvenson wi. Ou tande sa Ti Nason. Misye touye moun pou plezi. E sa t fè, mwen menm m te sezi wè, avanyè, moun k ap di m o, poukisa w mete imaj ti piti a sou entènèt la. Non! Ti Yvenson, se 17 an misye, misye ou gen 18 an non. Misye te sou machin sa wap gade la Yvenson wi. Ah e bagay yo. E bagay yo melanje nan men. Kounye a misye tou rete nan baz la. Misye li pa rete site doudoun ankò. Misye vin pè site a. Donk misye touye anpil moun. E sa t fè misye tèlman aksyonè nèg yo vin renmen misye nan baz la. Nèg yo renmen misye anpil nan baz la. Misye bon sou gidon moto l tou, misye kondwi moto byen. E misye le fè ke timoun li ye, non sèlman l kondwi moto l byen, e kèlkeswa zak nèg yo mande l al fè, l al fè l, san grate tèt. Si w wè Yonyon bezwen nèg retounen nan baz monchè w ka konprann sa vle di. Se mèlkato a. Ou konprann? Misye bon sou men l, dawè, misye konn kondwi. Misye bon sou gidon moto l, e misye li kriyèl anpil, e kèlkeswa sa yo voye l al fè, l fè l. Pa ti bagay piti k ap pase la. Nou panse, se pa blag k ap pase la, se yon veritab skandal k ap pase la. Sa vle di ke misye vin santi l tèlman chèf, kisa misye fè kounye a? A laj li wi. L ale l al mete plis dyab sou li kounye a. Epi misye, si w gade misye kounye a tout dwèt misye se bag. Tout dwèt Ti Yvenson se bag. Tout dwèt misye. Ok? Sa vle di ke Lè w gade misye, wi. Tout dwèt misye se bag wi, lè w gade ti Yvenson sa m ap pale w la, m ap chèche foto misye, li pa fasil pou mwen, ou konprann. Ebyen kisa misye fè? Ebyen misye kite nèg yo l al jwenn Vitelòm epi l vin ba li chèf nan galèt la sou Taba. Ti Yvenson, timoun wi. Sa di misye tèlman aksyonè, misye tèlman kriyèl, misye tèlman kriminèl a son âge. Kounye a misye kite nèg yo lòt bò a, l al jwenn Vitelòm, e Vitelòm bay misye vin chèf. Sa di si yon nèg timoun epi w wè yo ba li chèf, sa vle di ke se yon nèg kanmenm ki gen anpil respè. A 17 an, Yvenson alyas Ti Panyòl. Tande wi la sosyete. E kidnaping ki te fèt nan rue Falèz la, ki ta pral kòmsi kòmanse dejenere ba yo, se a misye menm Ti Je t ap pale lè sa a. Epi ki fè kontak, ki vin kidnape ti piti a. Paske Ti Yvenson sa w ap gade a, depi w wè misye pran lari l pap rantre men vid. Depi w wè misye sòti, li pap rantre men vid. Awa m di w nèg timoun site doudoun. Timoun site doudoun. Ou konprann? Sa vle di ke misye tiye moun jan l vle. Gon lè misye pase ak machin sa menm nan ri Falèz la. Misye vide bal. Misye touye 2 moun. Nan kafou marasa. 100 pwoblèm. Sa vle di ke se pa ti gason piti. 17 an sèlman l genyen. Eske nou wè kòman peyi a malad? E sa t fè avan yè, lè m te pran imaj ti piti 17 an an, epi gen moun ki di non, TT, misye e minè li ye. La sosyete gade, men misye, lapolis reprezante, misye rele Anderson Jerome. Men misye, kòman pou m ta fè pa montre peyi a vizaj, depi w wè misye wè se timoun. Anderson, se menm jan a ti Yvenson. Timoun, depi w wè misye w wè se timoun, figi l make mizè. Alòske son kriminèl patante. Kòmsi, paske l gen 17 an, men misye sou ekran la wi, moun ki sou YouTube, Facebook. Paske misye gen 17 an, kounye a nou pè pou m afiche imaj li, ou wè lapolis, imaj ou wè ki pa bagay lan, figi l bare a, se lapolis ki te prezante l konsa. Mwen menm, m al chèche imaj misye. Kòmsi, on nèg a 17 an, menm jan avèk Yvenson, timoun, k ap tiye moun konsa, k ap kidnape moun konsa, Kounye a pou n pran nèg lan epi n pè afiche imaj li. A 17 an, misye gen responsablite penal kòrèkteman. Misye se yon kriminèl e si lapolis pa t gentan pran misye, si yon, misye, misye, tande wi, misye avwe lapolis. Li gentan tiye 6 moun deja ak men pa l. Yon nèg a 17 an gentan touye 6 moun. E misye pa gen zam nan men l twò lontan. Sa vle di ke nèg sa si w ta kite l rete nan lari pou l gen 20 tan, 25, 30 an, misye t ap touye yon santèn moun. Paske timoun sa yo nan laj yo, yo pa gen kapasite pou yo reflechi byen. Eske nou wè nan kisa peyi a tonbe? Eske nou wè? Alòske, ti piti n ap gade la wi, Anderson Jerome, mwen pale avèk yon zanmi yo te arete. Misye te pataje menm selil avèk li nan dcpj. Li di w, sa w wè misye di lapolis la pa anyen non. Se pandan yo nan selil la misye ap rakonte yo krim li fè li menm. A son âge. 17 ans seulement. E m ap mande lapolis. E m panse Yvenson, misye ap jwenn yon ti bagay wi. Mèt misye poze. E m ap mande ke gen anpil ka ki rive sou elèv INUCA yo. Se antèn Yvenson yo ye. E enfòmasyon ke nou jwenn atè a, genyen menm antèn pami chofè kamyon yo. Ok? Nan zòn Andal la, devan zòn Bèlmat la. Zòn sa, Yvenson gen anpil antèn ladan l. E gen yon elèv INUCAT ki viktim, se antèn Yvenson yo ye. Se pa blag k ap pase nan peyi an la. Nou ka inyore l, minimize l, men l pa blag. Gen yon jou n a konprann paske Ayiti, li bay gwo kè.